Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa e ki kote w ap koute m mes amours. Jodi a, ou sou chanèl Francia Idiris, m ap salye tout moun ki abòne avèk chanèl la, ki kite yon like, ki kòmante e ki pataje videyo pou nou. Yon gran mèsi avèk nou chak. Se konsa nou ka ede m grandi, se konsa nou ka ede m avanse. Mwen pote yon nouvèl videyo pou ou, kòman ou ka aktive siy dola anba videyo a, monetizasyon videyo a. Si w pa aktive dola, YouTube p ap ba w kòb la e kòb la p ap monte nan YouTube Studio. Fòk ou, chak videyo w lage, fòk ou aktive siy dola anba videyo a. Ou konprann, pou w ka fè kòb. Ebyen, pou nou kòmanse, w ap klike sou YouTube Studio. La, mwen lage videyo sa, li poko monetize. Siy dola poko monetize. M ap klike sou videyo a. La, nou wè monetizasyon desactivada. Sa vle di m fèk lage videyo a, li poko aktive. Pou m aktive l, n ap wè 3 ti siy la. Youn pou pataje, yon siy se YouTube, lòt sa, premye a, se li menm w ap peze. M ap peze l. La, videyo m nan piblik, li poko aktive. M ap klike sou desactivada. M klike sou ti siy dola. Epi la, m ap peze sou desactivada. Lè m peze sou li, li ban m 2 opsyon. Li di m aktive, dezaktive. M ap klike l sou aktive. La, videyo m nan gentan aktive. Videyo a gentan aktive. M ap tounen l. Li make aktive, mwen tounen l dèyè. Epi la, m peze guardar. Guarder an franse. L ap mache. La, nou ka wè videyo a aktive. Siy dola moute. Lè siy dola potko moute, li te monte an gri. Kounye a, li moute an vè. Nou wè, mes amours, se byen fasil. M esplike nou pou n konprann. Se byen fasil. Ou menm ki potko konnen, al gade videyo sa, ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje videyo a pou nou. Se konsa w ka ede nou grandi, se konsa w ka ede nou avanse. Se ti videyo sa m te pote pou nou, mes amours. Pa bliye abòne ak chanèl la, ban m yon like, kòmante, pataje videyo pou nou, pou yon lòt moun ka konnen kòman pou l aktive monetizasyon an oubyen kòman pou l aktive siy dola. Ciao!